Nou kontan pou nou kapab pa bò isi ankò yon fwa. Chers frères et sœurs, j'aimerais lire avec vous ce matin l'un des textes les plus frappants de l'Ancien Testament, la prophétie d'Ézéchiel sur les ossements desséchés qui se trouve au chapitre 37. Chers frères et sœurs, la vision d'Ézéchiel est une vision d'horreur. Ézéchiel chapitre 37, verset 3, verset 5. Se la ke nou va gade pawòl Bondye maten. Il me dit, fils de l'homme, Dieu dit à Ézéchiel, fils de l'homme, ces os pourront-ils revivre? Ces morts spirituels peuvent-ils vivre? Ézéchiel répondit, Seigneur, c'est toi qui le sais. Dieu s'adressa de nouveau au prophète en disant, prophétise sur ces os, tu leur diras, ossements desséchés, écoutez la parole de l'Éternel. Prophète de l'Ancien Testament, Ézéchiel reçut de Dieu une vision. Il vit une vallée d'ossements desséchés, représente la mort spirituelle d'Israël et du monde. Ces os pourront-ils revivre? M ta renmen w di sa ansanm avèk mwen, souffle sur ces morts, qu'ils reviennent. Soufle sou mò sa yo. Soufle le Saint-Esprit de Dieu sou mò sa yo. Prononçant un oracle sur ces ossements. Le peuple d'Israël vit une situation d'échec en exil à Babylone. Il a tout perdu, sa liberté, sa terre, son temple, son roi. C'est une situation décourageante, apparemment sans espoir. Malheureusement, chers frères et sœurs, une grande partie du corps du Christ aujourd'hui ressemble à une vallée d'ossements desséchés. Nous sommes perdus. Plusieurs d'entre nous avons des ossements desséchés dans nos vies. Nou gon bann kretyen zonbi. Nou gon bann kretyen se zo sèlman k ap fonksyone. Tankou zo, yon bann zo k seche. Yo ekspoze au milieu d'une grande vallée. Ces chrétiens déchus, les pasteurs et autres croyants. Men m vini pou m di w, de la même manière que le Seigneur demanda à Ézéchiel, de menm jan ke Bondye mande a Ézéchiel, li mande w maten an, li mande m maten an, gwo bishop, gwo pastè, gwo doktè, gwo chabwa, gwo kisesi, nenpòt sa w ye a, Bondye mande w. Èske moun, gwoup pèp w ap dirije ki mòt la, èske zo sa yo gen vi nan yo? Èske yo kapab reviv ankò? Èske kominote ke w ladan l lan gen vi ankò? Èske legliz sa ke w ladan l lan ka reviv? Legliz ki fin mouri a? Men Bondye vini pou l di w gen posiblite, genyen, paske il est le Dieu. Il est le Dieu de l'impossible. L'histoire d'Ézéchiel, chers frères et sœurs, nous rappelle que l'Éternel est le Dieu de l'impossible. Restauration. Di moun bò kote w la, restauration. Zo sa yo k deseche a, Bondye kapab mete lavi nan yo. Li gen pouvwa pou sa. Kapab reviv. Bondye kapab fè w retounen a lavi. Nenpòt sa w twouve w ladan l lan. Bondye kapab fè w reviv. Mete konfyans ou nan Bondye. Epi Bondye di l, wi, li kapab mete vi nan yo ankò. Vèsè 6, ou te kapab gade, donk n ap mete souf nan yo ankò. Les ossements desséchés revivront. Chers frères et sœurs, m ta renmen ankouraje w, je veux t'encourager, car il est possible encore aujourd'hui de réussir, ke Bondye kapab fè l, refè l ankò. M vini pou m di w maten an, Bondye kapab ka mete lavi kote k pa gen lavi, li kapab bay vi nan vale de izolasyon ke w twouve w la. Nan vale de dekourajman ke w twouve w la. Nan vale de twoub ke w twouve w la. Bondye kapab ba w lavi.